Bonswa, bonswa tout moun. E nou an dirèk nan studio Ideal Production. Jodi an nou vle pale ansanm avèk tout moun konsènan sijè ki ap fè aktyalite nan moman, ki se kowonaviris ki ap pwopaje un peu partout à travers le monde. E konsèy pa nou pou ou, nou konnen l deja, pa neglije itilize tout sa ki nesesè yo e aplike prensip dijyèn yo yon fason pou nou kapab evite pran kowonaviris. E premyèman, nou gen sa ki avèk nou la ki se alkòl lan. Fòk nou itilize l de fason ki trè enpòtan e nou mete l nan men nou. Sa se alkòl lan. Nou fin mete l nan men nou epi nou pase l. E pa bliye, tout fant dwèt lan fòk nou pase alkòl lan. E sesi nou kapab di ke kowonaviris lan se yon maladi ki trè atrapan e ou kapab pran l nan fwotman moun a moun. E sesi lòske w ap pale ansanm avèk yon moun, e make sure ke ou kapab obsève yon mèt de distans pou ke pou nou evite, paske anpil dè fwa moun nan konn ap pale ansanm avèk nou, kominikasyon an, e moun nan ap degaje sa nou konn ap rele boulèt lan nan vizaj nou, e sa ka pèmèt nou pran kowonaviris lan. E sesi, nou konnen ke atravè lemond, ke se swa an Itali, Chili, anpil peyi deja enfekte avèk kowonaviris lan. Men nou menm nou genyen pou nou aplike tout metòd dijyèn yo yon fason ke pou nou kapab evite kowonaviris lan. E pa bliye itilize kach nen, sa nou rele kach nen an, men ni sa se li, n ap itilize l yon fason jis pou nou kapab toujou evite yon ansanm de choz. Nou itilize kach nen an. A lèd de kach nen an, lòske nou itilize kach nen an, sa pral pèmèt ke lè n ap kominike avèk yon moun, nou pa degaje sa k rele boulèt lan nan vizaj li. Epi, lè nou fin itilize kach nen an, e nou konnen gen moun ki itilize kach nen an 2, 3 jou, 4 jou, non. Sa a nou kapab itilize l diran yn joune. Nou kapab itilize sa a. Lè nou fin itilize l, make sure ke nou jete l. Lòske nou fin jete l, nou lave men nou. Evite, lè nou fin manyen seri pòt yo, lave men nou. Lè nou fin salye yon moun, olye ke nou ba l lamen, prefere nou salye l a pye nou oubyen nou voye men ba li. E an Ayiti, nou kapab di peyi nou, e nou gen de ka ki sispèk, nou gen moun ki deja enfekte, men kanmenm m panse ke si nou aplike tout prensip dijyèn yo, m panse ke gen n ap evite plis moun kapab gen viris la nan yo menm. E sesi nou kwè ke si tout moun mete sa yo an pratik e respekte tout prensip dijyèn yo, m panse ke n ap gen mwens moun ki enfekte nan kowonaviris lan. E an Itali, m kwè ke gen plis pase yon milye de moun ki deja enfekte avèk kowonaviris. Nou menm ki Chili, e nou gen dè Ayisyen, otorite ki konsène yo, vrèman bon, m panse ke yo menm ki ta sipoze pran dè mezi pou kapab voye dè konsèy ki nesesè, yon fason ke pou Ayisyen ki ap viv aleksteryè yo, pou yo kapab pran dè mezi ki nesesè pou ke yo kapab jere tèt yo yon fason pou evite kowonaviris. Paske nou menm, an Ayiti, nou pa gen, kòmsi to an li yon ti jan trè ba pa rapò avèk lòt peyi ki deja gen yon pousantaj ki trè elve nan kesyon kowonaviris lan. Men kanmenm, m panse ke si nou kontinye, nou aplike tout konsèy ijyèn yo e nou mete tout sa yo an pratik, m panse ke n ap gen mwens moun ki enfekte avèk kowonaviris. E n ap sitou, san nou pa bliye itilize alkòl lan. Alkòl lan li trè trè enpòtan paske lè nou fin bay yon moun lamen, lè nou fin manyen kèlkeswa bagay la, nou sipoze lave men nou. Lè nou fin lave men nou, pa bliye itilize alkòl lan, paske se meyè fason pou nou kapab konbat avèk kowonaviris. E si toutfwa nou ta bliye nou salye yon moun nan lari, nou ba l lamen, pa bliye alkòl lan, pase l nan men nou, yon fason ke pou nou kapab evite kowonaviris. Paske se yon maladi, aktyèlman nou kapab di yo poko jwenn yon vrè solisyon pou li. Pa gen yon remèd yo kapab di ki la, ki kapab konbat. Sinon yo t ap gentan evite li pwopaje nan tout peyi nan mond lan. Paske gen peyi kòmsi ki poko genyen l avèk yon nivo ki trè elve, men konsa tou gen peyi nivo a trè elve, anpil moun mouri, anpil moun twouve yo trè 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 nan yon moman ki ekstrèmeman difisil, men kanmenm pou nou konbat sa, fòk nou evite yon ansanm de bagay, fòk nou mete nou an karantèn. Rete lakay nou, mete nou an karantèn, se rete lakay nou, evite sòti twòp, evite pale nan foul, evite evite yon ansanm de bagay. Se konsèy sa pou mwen te pote pou nou nan Ideal Production, m panse ke si nou aplike tout konsèy ijyèn yo, n ap jwenn solisyon avèk kowonaviris. Mèsi tout moun, a la pwochèn.